Bonjou tout moun, kijan nou ye? Mwen menm mwen se Denise Charles, m ap etidye sosyoloji, espesyalizasyon etid feminis ak jan nan Inivèsite Ottawa nan nivo mastè. Mwen te gen yon lisans nan travay sosyal ke mwen te etidye nan Inivèsite Leta Dayiti, Fakilte Syans Imèn. Mwen se youn nan benefisyè bous Fanm yo la tou ki inisye pa UNIR an Ayiti. Aktyèlman, mwen se youn nan manm komite seleksyon bous lan. Mwen ankouraje nou pou ane 2026 lan, tout jenn fanm ki ta renmen avanse nan pwodiksyon memwa yo kapab aplike pou bous lan. Bous lan inisye pou l bay opòtinite a jenn fanm patisipe nan pwodiksyon lakonesans an Ayiti. Se poutèt sa mwen ankouraje nou ale aplike pou bous lan. Sa ap pèmèt nou vanse, n ap jwenn akonpayman pou nou vanse nan pwodiksyon memwa nou e pou nou vanse nan pwojè etid nou. Mèsi.